nan enstitisyon polis la. Ebyen, n di, gen bagay nou ka chache konnen tou. Keseswa atravè lapolis, men atravè moun ki ap travèse Mòn Kabrit pou vin Pòtoprens an patikilye. E de fèt, notamman o nivo de Plato Santral, mwen pale avèk plizyè moun ki eksplike ke yo te dwe vwayaje pandan 2 dènyè semèn sa yo, men yo te dwe pase pa la nasyonal nimewo 3, tonbe Mòn Kabrit pou rive Pòtoprens City, pou yo pase nan èpòt entènasyonal Toussaint Louverture pou yo vwayaje. Men lefèt ke depi aprè mouvman popilasyon an te inisye nan Mirbalè, mouvman Bwa Kale a, lè nèg yo te fin atake Sodo, yo te pretann ke yo te ka al tabli katye jeneral yo Mirbalè. Depi aprè sa, an reprezay, les bandits de Canaan et les bandits de 400 Mawozo, si w vle, yo fon va sou Mòn Kabrit. Ki vin fè ke pandan tout dènyè semèn sa yo, gon pakèt ale vini, va et vient ki te konn fèt nan Mòn Kabrit, piske se yonn nan ra koneksyon terès nou genyen antre la région métropolitaine de Port-au-Prince et le Grand Nord. Donk bandi yo te vin ap eseye kache anba raje a, pote boure, tonbe tire, nenpòt machin k ap pase elatriye. Donk moun sa yo te rete bloke. E gon lòt volè nan moun k ap vwayaje yo, gen de moun ou te gen dwa di bon, si se viza l genyen, si se rezidan, si se sitwayen ameriken, li ka jis vwayaje pasan pa Kap Ayisyen. Ou konprann? Gen bagay ou pa konnen. Gen anpil moun nan moman k ap pale la, m pa vle pou yo di m ap pale koze yo, men gen anpil moun nan moman k ap pale la, Gregory Lubin, ki nan yon vwayaj Nikaragwa. E selon enfòmasyon m genyen, vwayaj Nikaragwa, inevitableman se Pòtoprens pou. Ou pa konprann? Avyon ki pwobableman pran moun yo Ayiti pou ale nan destinasyon yo dwe ale a, se Pòtoprens li vini. Wi, se Pòtoprens li vini. Donk pa gen vwayaj la k ap Ayisyen. Donk moun sa yo, pandan dènyè semèn sa yo, swa 2 dènyè semèn sa a, yo rete bloke. E gen de moun ki te genyen e obligasyon pou te vwayaje swa dan Lartibonit, swa pou Plato Santral oubyen dans le nord du pays, ki rete bloke. Bon, sila ki pa gen mwayen pou yo peye le coût exorbitant de avyon an ki an plas yo, lin ayeryèn ki an plas yo, donk yo oblije rete bloke la. Ebyen kounye a la gen de moun ki ap chache altènativ, piske gen vwayaj ki obligatwa pou yo. Donk yo oblije jwenn yon lòt altènativ pou rive Pòtoprens. Donk sètensi ke genyen yon cha an tan nòmal ki ta dwe itilize pou batay kont gang yo, pou pèmèt ke lapè ak lòd retabli nan yon espas oubyen nan yon twonson elatriye, ebyen cha sa a se transpò l fè, Gregory Lubin. E Nou konnen mwen m pap pale san prèv. Nou konnen mwen m pap pale san m pa gen done sinon m ta gentan pale de sa deja piske se pa yè l fèt, se pa avan yè l fèt. M t ap rasire m ke m kolekte on maksimòm de done anvan menm mwen pale de sa. Ebyen, Gregory Lubin, ou pa mande m kont mwen, gen de moun ki pale avè m, gen de moun ki vwayaje m, gen de moun ki rantre anndan cha ki soti de kafou mòn kabrit la, anba mòn kabrit si w vle a kafou Fleryo. M konn de kisa n ap pale. Ebyen, kisa moun sa yo di m nan moun m pale avè yo? Premye enfòmasyon yo ban mwen, yo di m konsa ke si w gen malèt pou cha travèse w de mòn kabrit a kafou Fleryo, ou bezwen 100 dola ameriken. 100 dola US. Yo di pa vwayaj cha li pote minimòm 8 moun. Sa vle di chak ale nèg yo fè, li 800 dola ameriken. Men atansyon, cha pa pran moun anba Mòn Kabrit mete Kafou Fleryo sèlman. Li pran moun Kafou Fleryo, li mete Mòn Kabrit tou. Sa vle di kisa? Ann di ke nan ale a, li pran 8 moun, sa fè 800 dola ameriken. Nan tounen an, ann pran minimòm nan, li pran 4 moun. Donk sa fè pratikman yon vwayaj ale retou, se 1200 dola US. Ò, pandan tout jounen an, gen moun ki ap travèse, paske nou pa pale la de yon distans de 2 zè, de 3 zè. N ap pale de kafou, anba Mòn Kabrit e kafou Fleryo. Sa vle di si pa gen gwo blokis, menm lè cha pa ka kouri anpil vre, piske se yon bagay blende, Ou konprann sa m vle di w la? Men kanmenm, se pa yon bagay ki pral pran de twa zèdtan. M pa konn si w konprann. M poko menm sou konsiderasyon sa. Sa vle di vokasyon premyè blende. Nou poko menm rive sou konsiderasyon sa. Sa vle di a ki fen blende a te bay elatriye. Men n ap di w men kisa k ap fèt. E moun m pale avè yo, m petèt pou lenstan gen bagay m p ap di, oubyen m chwazi poko di, paske kanmenm, jan m di w la, mwen menm mwen pa la pou m kraze. Okontrè, a chak fwa n denonse, se ede n ap ede konstwi pou evite pita pi tris. M pa konn si w konprann. Donk, mwen pale avèk de moun konsa, oke, ki di w wè la, si w gen malèt, sa depan de gwosè malèt la, minimòm ou gen 100 dola US. Ò. Enben, plis malèt la gwo, Guerrier Dieuseul, se pa plis li pral pran espas anndan? Sa Y ap kapot moun yo. Sa di, lè w gen yon ti, kòman, karyèn? Ti karyèn. Karyèn avèk. Ou pa konn si w konprann. Ou konprann plis malèt la, plis malèt la li pran espas. Enspeksyon jeneral gen nan men l, wi. Hein? Non, enspeksyon jeneral gen travay pou l fè. Ou konprann sa m di w la? E si se tankou ti vwayaj lokal k ap fèt, kòmsi se pa di m pa bezwen gwo malèt konsa, 500 dola ayisyen. M pase. Mwen konn sa ki deranjan, anvan mwen menm mwen adrese m a polisye ki adone yo a pratik sa, paske m prèske sèten, e se pa tout polisye, si w vle, ki nan espas sa, espas sa yo n ap pale la ki ap fè bagay sa yo. Ou konprann sa m di w la? Swa ki ladan l oubyen ki sipòte l. Men anvan m rive la, gon bagay mwen menm mwen anvi di nan peyi a maten an. Anpil fwa, gon seri de bagay lè yo kòmanse nou pran yo pou blag. E se yo menm pi devan k al dejenere, ki vin depase nou, e nou vin dan lenposibilite pou nou solisyone yo lè sa. Bagay sa se pa premye fwa l ap pale anndan peyi a. Li te pale pou Matisan, li pale pou Kanaran, e l pale tou pou zòn Tomazo yo alepòk, lè moun yo te konn pran machandiz soti Malpas pou rantre avè l nan rejyon metwopolitèn nan. Ke se, ke l te vrè, ke l pa t vrè. Nou panse n te pale a Leonel Lazarre la yon lè, e si n pa twonpe m an 2022, kòm moun k ap dirije yon sendika de polis, ki te di yo menm yo poko okouran, men yo pral ekri enspeksyon jeneral pou pèmèt ke gen yon ankèt ki fèt sou dosye sa a, oke, pou idantifye moun ki koupab yo e pou pran lè dispozisyon disiplinè ki senpoz. Men ant lè sa a a jodi a la, nou pa janm tande okenn rapò ki soti pou di oke, yo te fè yon travay sou sa, non se pa t vre, wi se te vre, men kiyès ki epengle elatriye. Donk ki vin fè ke l vin yon bagay ki nòmal jodi a. Li vin yon bagay ki nòmal paske ou wè moun ki kanpe dèyè cha a, se kòmsi se nan yon stasyon bis ou te ye, ou wè videyo yo, se pa montaj ki fèt. Plizyè videyo, plizyè ekstrè, yo pran lin kòmsi moun k ap batay pou ale anvan. Yon cha blende. Ò, kisa vokasyon an te ye, si n kwè motivasyon dènyè kòmand Leta ayisyen fè pou lapolis la, asavwa 18 milyon dola de materyèl, cha se te pou batay kont gang, se pa vre? Cha a se te pou fè operasyon, se pa vre? E operasyon an sa? Kounye a, ann di pa egzanp, lenspeksyon jeneral ou le haut commandement de l'institution policière yo pa ta ko okouran, men m panse kòm moun ki posede yon smartphone, ki sou rezo yo tou, se sèten videyo yo rive jwenn yo. Nou pa di n ap pran videyo yo pou vrè, men ann pran yo pou sa yo ye a. Nou ka pati de yo pou nou inisye yon ankèt, pou nou gade èske efektivman gon bagay konsa ki egziste. E si l egziste, a kèl nivo? E mentnan, kòman n ap jere dosye a pou nou idantifye moun pou n idantifye yo, e si n ap pran de mezi kont yo, pou nou pran de mezi kont yo. Se sa bagay la ye. Men ou santi sa fèt, pawòl la pale, moun temwanye. Ou konprann sa m vle di w la? Sa pa di moun anyen. Bon, lè m di moun, sa pa di moun ki nan pi wo nivo yo anyen. Paske, ou konn ki danje ki gen nan sa? Lè, pa egzanp, ou jwenn 2 polisye ki anndan yon cha blende ki aksepte fè sa, otomatikman ou jwenn 2 moun ki di w a polisye sa yo yo menm yo pa t ap janm vle pou pwoblèm ensekirite a rezoud paske li benefik pou yo. Piske gen lajan ameriken k ap bwase la pandan yon jounen. Donk yon nèg konsa la ki ta dwe patisipe nan mete lòd nan peyi a, ou panse sa pral enterese l? Okontrè, si misye gen posibilite pou l mare sosis li oubyen pou l de konivans avèk bandi, l ap fè l. Poukisa? Paske lè bandi a simen latwoublay la, machin prive oubyen machin k ap fè transpò an komen pa pase. Donk, se yo menm kòm cha ki ka pase. Donk, otomatikman, la loi de l'offre et de la demande, moun ki fè administrasyon yo. Donk, sa vle di plis gen demann pou travèse moun Kafou Lanmò sa a, donk se plis yo ka takse w.